Timoun lekòl yo, paran, tout moun ki ta renmen konn ekri kreyòl, bonjou, bonswa. Jodi a, Madam Lin antre lakay nou pou l vin ansenye nou kreyòl la. Kòm premye kou kreyòl la, jodi a m chwazi pou m pale nou de kijan lang kreyòl la, kijan ansèyman lang kreyòl la òganize nan lekòl, sitou lekòl fondamantal. Mwen di sitou lekòl fondamantal paske lè w vin rive nan lekòl segondè a, e li òganize yon lòt jan, gen tèm ki chanje non e gen de bagay yo pa oblije aprann timoun nan ankò, yo pa gen rezondèt yo piske timoun nan gentan fin asimile yo. Men de premyè ane a nevyèm ane, lang kreyòl la li òganize konsa e se parèy pou tout lòt lang yo k ap ansenye nan lekòl. Yo pa melanje tout bagay ansanm. Chak egzèsis gen plas yo. Sa fè matyè a, li pote non lang lan. Matyè, pa egzanp, kounye a la, matyè n ap anseye a rele kreyòl. E matyè a, y a pral divize l an diferan tèm. Wè la, lang kreyòl la divize an sis tèm dapre kourikouloum edikasyon nasyonal la. Gon premye tèm ki se kominikasyon oral, yon dezyèm tèm ki se lekti, yon twazyèm tèm ki se òtograf, yon twazyèm tèm ki se gramè, yon lòt ki se vokabilè, e finalman, ou genyen pwodiksyon ekri. Ban m ba w yon ti esplikasyon sou chak tèm yo pou w kapab wè klè. Kominikasyon oral la, se sa ki pèmèt timoun nan byen pale kreyòl. Kounye a, ou pral di m timoun nan, depi l leve l ap pale kreyòl, kòman pou l fè ap aprann pale kreyòl? Se pa paske ou gen kreyòl kòm lang manman w, se pa paske ou t ap pale kreyòl depi w piti ki fè w konn byen pale kreyòl. Ou kapab ap pale kreyòl, ou panse w ap byen pale kreyòl, men lè w pral aprann lang lan byen, w ap wè, ebyen, gen anpil moun k ap pale kreyòl ki pa pale lang lan byen. Se pa tou lè fransè ki pale byen fransè. Alò, kominikasyon oral la, li ansenye nan lekòl pou aprann timoun nan pale kòrèkteman, bay enfòmasyon l dwe bay la, reponn a kesyon yo poze l la san l pa pase akote. Pa egzanp, kominikasyon oral la, timoun nan kapab aprann prezante tèt li, aprann di sa l santi, sa l renmen, aprann fè konvèsasyon ak yon moun, eksetera. Sa se kominikasyon oral la. Se yon matyè ki, se yon tèm ki ansenye aloral sèlman. Li pa ekri. Donk, objektif li se byen pale kreyòl la. Lòt tèm ou genyen, ou gen lekti an kreyòl. Lekti a divize an de pati. Genyen, dayè, lè w ap li, ou li pou konprann, ou li tou pou fè moun konprann. Oke? Donk, pou li pou fè moun konprann, fòk ou li byen. Fòk moun nan ki pa genyen dokiman w ap li a nan men l lan kapab byen konprann sa w ap li a. Se sa nou rele lekti espresif. Donk, lekti espresif la, objektif li se sèlman byen li yon tèks oubyen yon fraz oubyen yon liv ki nan men w. Donk, sa se premye pati a, lekti espresif. Yo fè l anpil nan ti klas piti yo, kote w aprann timoun nan li byen. Dezyèm pati lekti a, se sa yo rele lekti konpreyansyon oubyen tèks esplike a. Kòman l fèt? Se yon tèks yo bay timoun nan, li gen pou l li l, fòk dabò timoun nan metrize lekti espresif li, li byen konn li, li konn kijan pou l respekte ponktiyasyon, vigil, pwen, eksetera. Li konn respekte vitès pou l li a, pa trennen twòp, ni l pa ale twò vit pou moun nan pa konprann sa l ap di. Donk, li konn li. Se sa rele li konn li. Men lekti konpreyansyon an li menm, se yon tèks ke yo bay timoun nan, l ap pral, alèd de kesyon y ap mete devan l, y ap pral mande l pou chèche dè enfòmasyon nan tèks la. E tank l ap avanse nan pi gwo klas yo, kesyon sa yo pral yon ti jan pi konplike. Gen de kote yo pral mande l non sèlman pou l reponn a kesyon ki nan tèks la, e jwenn yon seri de enfòmasyon nan tèks la, yo pral poze l yon seri de kesyon tou ki pral pèmèt li bay de kesyon ki dapre tèks la, men ki soti nan panse pa l. E pi lwen ankò, yo pral poze l de kesyon kote yo pral fè l mete l nan po pèsonaj yo pou di li menm si l te nan plas yo kòman l ta reyaji. Donk, tank w ap avanse nan lekti konpreyansyon an, se tank kesyon yo ap pi konplike. Donk, nou wè lekti a gen de pati, lekti espresif la avèk lekti konpreyansyon, sa nou rele tèks esplike a. Yon twazyèm tèm ki gen nan ansèyman an, se òtograf. Lepli souvan, moun yo rele l dikte. Atansyon, dikte a pa òtograf la. Òtograf la se tèm ki devlope a, tandike dikte a se egzèsis ki pèmèt yo wè si sa yo te aprann ou an, ou respekte l. E sa k fè dikte a kapab prezante sou diferan fòm. Alò, objektif òtograf la, se rive byen ekri mo yo san w pa fè fot ladan l. Katriyèm tèm ki genyen pou yo ansenye nan lang, se gramè. Gramè a, mezanmi, se yon seri de règ ke grameryen yo tout dakò sou li. Règ sa yo, yo pèmèt ou byen ekri, byen li, byen ekri, byen pale franse. E kreyòl, eskize. Byen ekri, byen pale kreyòl. Sa vle di, nan fason w ap konstwi yon fraz, kijan pou aranje yo, mo yo, pou respekte règ gramè yo. Donk, m ap ba w yon egzanp ki ka ede w. Pa egzanp, si w di, timoun yo al an vakans. Epi w pral di yon lòt fraz ki gen rapò a timoun yo, w ap kontinye pale de timoun yo, se gramè a ki pral di w pou w pa repete timoun yo ankò, ou pral oblije itilize yon pwonon. Lè sa a, ou te di timoun yo al an vakans, yo rive kay granmè yo. Ou pa ka di li rive kay granmè yo paske w te pale de timoun yo. Gramè a di w, mo ki ka ranplase timoun yo nan dezyèm fraz sa a, se yo. Alò sa, se gramè a, règ ki pèmèt ou byen konstwi yon fraz, yon tèks, eksetera. Senkyèm tèm timoun nan pral aprann nan ansèyman lang nan, se vokabilè. Lè yo di vokabilè, gen moun ki gentan vit konprann se yon pakèt mo pou timoun nan aprann pa kè. Se pa sa ditou, ditou. Vokabilè, vrèman se etidye l ap etidye mo yo, l ap etidye mo yo nan, l ap etidye sans mo yo, orijin mo yo, fason mo yo fòme, fanmiy mo yo, de fason pou yo kapab byen itilize mo yo nan fraz yo. Sa vle di anplwaye mo yo jan pou yo anplwaye yo. Pafwa w konn wè yon moun ki di yon mo ki pa gen okenn sans kote l mete l la. Donk se vokabilè a k ap ansenye timoun nan ki mo ki gen bon sans pou itilize la. E dènye tèm timoun nan y ap ansenye timoun nan nan lang, se pwodiksyon ekri a. Sa vle di, timoun sa a ki te konn li, li te konn li tèks ke yon lòt moun te prepare, fòk li rive nan yon pwen li kapab pwodui pwòp fraz pa l, pwòp tèks pa l, ou dimwens, sa kapab ale pi lwen yo, pwòp liv pa l. Alò, pwodiksyon ekrit la, se li menm nou konn rele redaksyon, espresyon ekrit, li pote diferan non. Donk, la, se kote timoun nan pral pwodui li menm, li pral ekri ti tèks li, li pral ekri ti fraz li, ti tèks li, li pral menm rive ekri yon liv. Pou m rezime tout sa m sot di nou an, ansèyman kreyòl la, li òganize konsa, an sistèm, kominikasyon oral, lekti, òtograf, gramè, vokabilè, pwodiksyon ekrit. Epi se konsa nou pral òganize ansèyman an nan diferan videyo yo. Lè m ap fè òtograf, m ap di nou m ap fè òtograf. Lè m ap fè gramè, m ap di nou m ap fè gramè. Lè m ap fè lekti, m ap di nou m ap fè lekti. Epi se konsa nou tout pral avanse ansanm pou nou aprann li ak ekri kreyòl ayisyen.